Jodi an gen tèlman gen manti. Gen yon ti dam ki genlè gen yon bagay sou Facebook oubyen sou WhatsApp. Li gen yon vwa dwòl. Tifi sa tèlman bay manti. M pa konn kote l ye. Li anonse nenpòt lòbèy, bay manti. Se pa konprann mwen menm. Bon, kòm sa pa jounalis. Bon, ann vini nan nèg ki nan medya tradisyonèl yo ladann mwen kwè. Afè jounalis lan kòmanse pa gen okenn respè. Gen de moun ki di, le vandredi, se avèk plezi, avèk satisfaksyon, yo tande jounal Karayib la nan maten. Paske sa a, se le journal. Men menm moun sa yo fè kòmantè yo di w tou, vandredi an, bagay la bese. Li konn 11 mil, 12 mil la semèn. Epi le vandredi w ap wè l 3 mil, 4 mil. Paske sa k pase? Gon gwoup moun se dèyè enjoy yo ye. Men ban m di w yon bagay tou. Se pa paske w wè moun ap chache plezi a k fè l kwè nan ou tou non. Li bay tèt li yon antistrès. Paske gen de bagay k ap di nan radyo k eksesivman grav. Men pwoblèm mwen, m pa konn si se edikasyon. Manman, je te remercie. Papa m mouri, se malere ke l pa la. Men, gon jan pa egzanp nan fanmi w, yo fòmate w, yo monte w, yo edike w, yo, konprann? Epi w di tèt ou men gen de bagay m pa ka fè. Gen de krentif kanmenm. Mwen gen de bagay m wè nèg ap di nan radyo, gen de bagay jounalis ap di, m pa konnen. Sa grav. Mwen menm petèt m te pase nan yon bon lekòl. Wi, alo Henry a se sou YouTube. Se sou YouTube wi mezanmi pou n ale. Mèsi anpil Germain. YouTube. Wi, chak dimanch. Se sou YouTube. Gen de bagay. M konn ap tande Morin, pa egzanp. Epòk Morin nan Zenith oubyen kote l ye a. Morin se yon nèg ke, dayè m te menm ba Morin yon ti espas nan Signal. M te kòmanse pale, eksetera. Men, bon, m te toujou konn Morin, yo te toujou prezante Morin kòm yon nèg ki avoka, eksetera. Se yon nèg legliz, manm de legliz, eksetera, nan kriswa. Men defwa, kòmsi w di tèt ou, kèlke pa, m pa konprann. Afè laprès la, sincèrement, je vais vous le dire ce soir. Li vin yon tèt fè mal pou peyi a. E jan l ap fèt la, se vre ke moi je suis Guerrier Henry, avèk tout sa fanmi m, paran m ban mwen kòm edikasyon e fòmasyon, avèk sa m aprann lekòl tou. Men près la kòmanse yon desepsyon. Vin gen yon bagay ki pi grav k ap devlope kounye a. Se yon fòm de parès li ye nan metye a. Nèg la chita nan yon basement, m pa konn kote l ye, si se Etazini, Kanada, kote l ye nan basement lan. Epi l deside fè emisyon kòmkwa pou l montre w ke l konn, epi l ap ba w manti. Moun ap rele l nan telefòn, Il n'est pas sur le terrain, pa gen okenn posiblite pou l verifye, contre-verifye des informations, epi l ap voye moute. Epi, moun ap swiv li. Mwen, m panse jodi a, pa gen okenn fyète pou yon nèg di jodi a w se jounalis. E gen nèg k al lekòl. Ki aprann metye a, k byen aprann li. Mwen menm fò m di w, je me rappelle cette école. M pa konn si Fada ap koute emisyon sa, Signal FM mesye. Fò m di w e la m kòmanse foubi zam mwen vre, 2003. Kòmsi, si yon nèg pa pa t gen chans sa pou antre nan yon sal dè nouvèl serye. Gon nèg jodi a m pral voye yon gwo kout chapo pou li. Sa ka rive, gon bann lòt bagay ki gen rapò avèk kesyon dòdre politik, ideyoloji politik. Lè w pran nèg tankou Alphonse pa egzanp, Roberson Alphonse. Paske gen nèg nan metye a k konn sa l ap fè a. Men tèlman gen blofè tou nan kesyon près la. Paske kisa k pase, depi nèg la gen mikwo, l gen odyans, l ap fè kòb la kanmenm. Mwen menm, fò m klè avè w, m pa pè anyen. Paske m konn nivo m, m konn sa m vo. Men se yon espas ki gen anpil blofè, wi. E se blofè sa yo, jisteman, ki kreye brèch pou ke kounye a gon bann ti jèn, an lye e plas ke y al lekòl pou yo aprann pwofesyon an, sa yo fè, yo pito kòmsi pran yon telefòn epi w tande yon nèg rele yo, nèg la ba yo 600, 700 dola, epi yo di w brase nan lari a. M pral di n sa k te rive m an 2006. An 2006, m te nan radyo. Guerrier. Mwen estime antanke jèn gason, ou mete w a atake m e depi sou Lamòt ou mete w a atake m. Depi sou la bay Lamòt, lè Lamòt voye kòb ban mwen, Lamòt voye kòb ban mwen nan eleksyon m, e sa m di w la ou mèt anrejistre l pou pase l paske m pral reponn ou nan radyo w la. Lamòt voye kòb ban mwen, m tounen anvlòp Lamòt ba li paske m pa t vle kòb moun sa yo antre nan kòb nan eleksyon m. Malerezman se menm Lamòt la pral itilize w ou menm pou atake m. Paske Lamòt pran kòb ke m voye ba li a pou l pataje l ba ou, pou l ba ou menm, pou l voye l bay 2 lòt jounalis ke m poko ap site non yo atake m yo menm. Non, m pap voye monte, paske m gen, lè m al kay, m ap di w. Guerrier, ban m di w yon bagay. Guerrier, ban m di w yon bagay. Guerrier, w ap kite m fin pale, m ap pale, m ap tande w. M ap, ou mèt kite m fin pale, kite m fin pale, m ap tande w. Tande, m bay yon fraz nan sa w di a, epi m ka di l. Ok. Ou ap voye monte. Non, m pa voye monte. Ou di misye voye lajan. M gen prèv de sa. Ou gen prèv ke misye ban m lajan? Wi, m gen prèv de sa. Ebyen ok, ou mèt kontinye. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, Guerrier. Yè swa w ap pale nan radyo a, alò lè m di w sa, se lè w te atake m non. A le 11 août 2015, mwen t a 1 è di maten, lè w te fèmen, ou te fèmen telefòn ou sou mwen nan radyo Zenith lè a. A 1 è di maten m te gen enfòmasyon ki bò atak la sòti. E se moun ki te voye kòb ban mwen ke m pa resevwa, don Lamothe, ki te mete ou menm, avèk 2 lòt jounalis ke m p ap site non la pa yo anmède m. Pou te atake m. E lè m rele Lamòt, m di Lamòt m pral fini avè w! E sa m di w la m gen anrejistre. Lamòt di m li pral rele w pou l fè w fè respè l. E l rele w vre ou fè respè w. M pral rankontre avèk ou nan fèt kay Lamòt. Paske Lamòt se patwon w. Sa e Senati Jean Renel k ap pale avèk on sitwayen. E m ap fè w konnen, Guerrier, m se jounalis tou, m gen radyo tou. M ki travay w ap fè, m konnen sa w ap fè a, ki sa l ye, e l pa serye. Paske. M espere ou ban m yon ti pale. M pral pale, m pral pale avè w, m rele w monchè, m pral pale, m ap pale. Epi m ap di w Guerrier, yè swa m ap tande w, m ap tande yon emisyon w la sou kesyon kòripsyon ki gen nan Sena a. E nan emisyon w nan, malerezman ankò, ou tonbe sou yon trè movèz pist paske w al di nan koripsyon w ap pran kòm egzanp, ou di Zokiki gen kòb piblisite ke l te met sou kont li l ap distribiye. Sa w fè a rele pure diffamation mon frère. Paske Jean Renel Senatus mete tout nèg de byen ak vagabon isit an defi pou yo pwouve m. Mon frère, si tu veux, je vais t'envoyer mes chèques retournés à l'État. Et hier encore, pandan ke m antre lakay mwen a 10 000 goud nan pòch mwen, men m te Okap Ayisyen lendi jiska 11 è di swa, m ap travay pou Sena a, e se kòb pa m m ap depanse. Yè maten yo voye chèk ban mwen, paske demisyon m genyen sou tyòt. M tyòt a Okap, yo voye tyòt la anvan Okap. M fè kwa sou li, m voye l tounen. E si w vle m ap voye l ba ou. Pou m moutre w, m gen papa m la nan kay kote m ap viv la. Grann mwen la ap viv ansanm avèk mwen. Manman m ap viv nan menm kay avèk mwen. Madanm mwen ap viv nan menm kay ansanm avèk mwen. Gade, ban m eseye rele misye yon dènye fwa ankò. Dakò. Ret sou liy nan. Tripotay lakay. Bay mwen, m pa anmède moun, m pa vle moun anmède m. M ap fè tout efò m mèt la pou m respekte vi mwen. Epi pou nèg ou ap lonmen non m nan salopri, m pa menm konn, m pa konn bagay w ap di m. Oh oh. Ap lonmen non. Dep Kas la ap pale a wi, fò l antre senatus ladan l wi. Alo, alo, alo? Wi. M pa m pa w yon bagay. Guerrier m gen enfòmasyon de ou, w ap frape yon non Dye pou l pot kòb ba ou, w ap frape yon non Dye lui pou l pot kòb ba ou, on non Dye pa deside pot kòb ba ou, w al El Rancho al mande l kòb li pou l ba w kòb la. Ou wè m gen enfòmasyon? On non Dye lui, w ap frape l pou l ba w kòb, on non Dye di l p ap ba w kòb, w al El Rancho dèyè l ba w kòb, li di pwa se pou l ta ba w kòb la, ou wè m gen enfòmasyon de ou? M gen lòt enfòmasyon de ou ankò wi. Chak kote w al fè reyinyon pou konn kiyès w ap frape pandan jounen an, pou ka fè lajan. M gen enfòmasyon de yo. M konn kiyès ki nan gang lan tou, Guerrier.